ou ta renmen konnen de yon ti sekrè ki ka mennen ou pi pre Bondye, rete branche. Salut mes amis, Jenny here from harmonyandelevation.com. Mwen fè ti videyo sa a jodi a pou m kapab pale ou de yon zouti trè enpòtan mwen fèk dekouvri oubyen ou kapab di mwen fèk kòmanse pratike nan vi espirityèl mwen ki vrèman ede m nan jou yo nan sezon karantèn sa a e se yon jounal de priyè. Petèt gen anpil nan nou ki pa ki ka konnen sa yon jounal de priyè ye, men anpil nan nou ka pa konnen tou. So, mwen pral eksplike nou egzakteman kisa li ye, kisa nou kapab itilize e kòman sa kapab ede nou grandi espirityèlman. Anvan m ale pi lwen tou, m ap di ou abòne a chanèl la si ou poko fè sa e peze ti bouton klòch la lè mwen fè yon lòt videyo pou w ka premye konnen. Jan m te di nou deja, mwen pa gen lontan depi mwen kòmanse mete jounal de priyè la an pratik. Se nan moman karantèn nan mwen fenk kòmanse pratike sa e sa ede mwen anpil. Petèt ou kapab mande kisa yon jounal de priyè ye. Yon jounal de priyè se menm jan avèk yon jounal entim, eksèpte fwa sa ou pap ekri sekrè de boyfriend oubyen lòt bagay, wap ekri priyè w bay Bondye. So ou kapab di se yon jounal entim ki dedye a Bondye. Poukisa ou ta dwe gen yon jounal de priyè? Atravè jounal de priyè sa a, jan m di ou deja, w ap grandi espirityèlman. Fason Bondye ap pale avè w l ap parèt pi klè pou ou. Pandan w ap ekri rèv ou, tout sa ou genyen pou ta di Bondye pandan w ap ekri yo, sa ap ede w grandi espirityèlman. Se yon fason ou kapab sonje rekèt priyè ou tou. Paske anpil fwa nou gen rekèt priyè yo, nou sonje nou te dwe priye pandan moun ap rakonte nou sa k ap pase, men apre sa nou bliye yo. So, lè w gen yon jounal de priyè, ou kapab ekri rekèt priyè ou ladan, ou kapab ekri revelasyon Bondye ba ou, anpil lòt bagay ankò. Jounal de priyè ap ede w mete vi espirityèl ou an priyorite, l ap ede w gen yon disiplin nan vi de priyè ou paske se yon bagay w ap fè chak jou si ou chwazi, konsa tou ou ka fè l chak semèn, sa depan de ou. E fòk mwen di ou sa ap ede ou anpil anpil, l ap ede vi espirityèl ou pran yon lòt nivo. Pou kòmanse yon jounal de priyè se pa yon bagay ki difisil. Se jis ou bezwen yon kote pou ekri. Gen plizyè tip de jounal ou kapab itilize. Nou genyen sa a ki se yon ti kanè, se just yon jounal ki te ka sèvi kòm yon diary jan m di nou, oubyen yon jounal entim. Gen yon lòt ankò, sa a se yon lòt fòm jounal, sa yo pi piti. Ou kapab sèvi ak yon kaye tou. Sa a se yon just yon regular kaye, ou te ka pran kaye nwa e blan tou. Epi gen jounal ki fèt espesyalman pou sa. Sa yo ki genyen prompt de priyè yo tou ekri nan yo, ki ede w kòman pou itilize l. Tankou sa a, li gen yon vèsè, li gen yon pati ki pale de refleksyon, li gen yon pati ki di teach me, ki ta vle di si w li yon vèsè ou vle Bondye moutre w yon bagay ladan. Li gen yon pati ki di Lord I thank you, sa vle di sa w ap remèsye Bondye, yon bagay w ap remèsye Bondye pou li. Gen yon pati ki di guide me, ki se sa w ta vle Bondye gide ou. Things on my heart, bagay ki sou kè m. Highlights of your day, sa ki te pi byen pou ou nan jounen an. E prayer request, sa se tout rekèt yo, jan m te di nou. Ou kapab ekri rekèt priyè ou ladan. So sa se yon jounal ki fèt spesyalman pou sa, men ou pa bezwen youn ki fèt spesyalman pou sa, ou ka senpleman pran kenenpòt kaye, jan m di w deja se yon bagay ou menm ou ap ekri selon jan Sentespri Bondye ap gide ou. Se pa yon bagay ki gen yon lwa kòman ou dwe fè l. Ou ka kòmanse ak yon vèsè, w ap make dat jounen an, dat jou w ap kòmanse ekri a, epi w ap kòmanse ak yon vèsè. Si w li yon vèsè, oubyen w t ap li yon pòsyon ekriti ki atire atansyon ou, ou jwenn yon vèsè, ou kapab ekri vèsè a, Epi ou priye sou li si w ta bezwen Bondye eklèsi li plis, oubyen si se yon bagay ou vle mete an pratik, ou priye sou li. Ou ka ekri chan, ou ka ekri powèm, ou ka ekri revelasyon Bondye ba ou, ou ka ekri kenenpòt sa ou vle ladan. Si menm bidjè ou, si w vle ekri l epi pou priye sou li, ou kapab fè sa. Jounal de priyè a se yon espas entim antre ou menm ak Bondye, pa gen jijman nan sa, ou ka ekri sa ou vle. Ou dwe ekri ladan regilyèman. Mwen menm mwen fè l chak jou, men pandan m di fè sa regilyè, m pa di pou nou fè sa tounen yon fado. Ou vle tande jounal sa yon tan entim ak Bondye, ou vle se yon bagay ou renmen, ou anvi fè, ou pa vle pou l ta tounen kòmsi se yon devwa pou fè sa e ou santi se yon fado lè pou al fè sa, non. Se yon bagay ki ede ou, se tankou yon zanmi ou genyen ki la pou ou, yon bagay pase w nan jounen an, ou vini, ou rakonte l. E ou pa gen yon lè espesifik tou. Ou ka fè sa nan kenenpòt lè nan jounen an. Mwen menm mwen renmen ti jounal ki pi piti yo paske m ka mete yo nan valiz mwen, nan machin mwen, kenenpòt lè yon bagay pase oubyen si m gen yon priyè ki moute nan tèt mwen, m ta dwe priye pou sitiyasyon sa a, m ekri l, epi m kontinye ap priye pou li. Li bon pou ekri demand de priyè yo ak dat yo tou paske kèk fwa nou konn nan lavi a nou rive nan kote nou dekouraje, nou ka santi petèt Bondye pa fè anyen pou nou. Men lè w gen yon jounal de priyè ou ekri demand priyè yo epi ou ekri repons priyè yo e nan dat Bondye te ba w repons lan kisa repons lan te ye, lè w santi w dekouraje, W ap kapab retounen nan jounal sa a pandan w ap gade, o waw, w ap santi w rekonfòte paske w ap ka wè fidelite Bondye atravè tout tan ou t ap sèvi l la. So, se yon fòm dankourajman li ye tou. So, ekri demand yo, ekri repons yo. Si w gen fanmi w ap priye pou yo tou, fè yon lis. Si w gen fanmi ou konnen ou ta dwe ede, fè yon lis mete ladan, priye Bondye di banm banm Bondye ede m finansyèman pou m ka ede fanmi mwen yo epi chak ou ede yon moun ou cross li off. Ou kapab ekri sa ou tande vwa Bondye revele w tou. Anpil fwa, Bondye ap pale avè nou nou pa konnen. Kèk fwa nou gon lide k pase nan tèt nou, nou panse se nou menm k ap pale. So, si w pa fin si se vwa Bondye, ou kapab ekri l nan jounal de priyè la, epi ou kontinye priye sou li pou Bondye ba w direksyon de sa l di a, èske se li menm k ap pale oubyen se ou menm ki t ap pale. So, se yon fason tou pou tande vwa Bondye. Lè w kòmanse mete teknik sa an pratik, w ap vin wè ou grandi anpil espirityèlman e w ap vin dekouvri fidelite Bondye anvè ou menm, w ap dekouvri kòman Bondye bon pou ou, anpil lòt bagay, w ap santi anpil lòt efè, w ap santi w anpè, paske gen anpil bagay kèkfwa n ap travèse nan lavi a, nou pa ka di zanmi nou, nou pa gen moun nou ka di sa, men nou ka ekri yo pou nou di Bondye. Kèkfwa tou m konn ap dòmi, m santi m pa ka dòmi paske lide m toupatou. So, m ka just leve m ekri sa k ap pase nan lide m epi sa ede m dòmi tou. Sa ede m dòmi byen paske m konnen m p ap bliye l ankò, m te gentan ekri l epi m lage sa nan men Bondye. So, m ap konseye nou, tout kretyen, e menm si w pa ta kretyen tou, tout moun, li enpòtan pou ta gen yon jounal de priyè pou w ekri sa w santi epi bay Bondye yo, lage yo bay Bondye. Tout strès ou yo, pote yo bay Bondye. Si w potko abòne a chanèl la tou, sa se moman pou w fè sa kounya. E lè w fin peze bouton subscribe la, peze ti bouton klòch la pou w ka konnen lè m lage yon lòt videyo. Mwen pral lanse yon scripture challenge kote chak jou, l ap pou 30 jou, chak jou w ap jwenn yon vèsè e w ap ekri li nan jounal ou, nan jounal de priyè sa nou sot pale a, w ap ekri li nan 3 translation, ou ka fè l an fransè, ou ka fè l an kreyòl e an anglè oubyen lang ou pi konprann nan. Ou ka fè l nan 3 lang oubyen ou ka fè l nan divès Bible translation, pa egzanp, gen NIV, gen New King James, gen Easy to Read. Kèlkeswa version k ap ede w konprann vèsè a pi byen an, mwen vle pou w ekri li ladan e lè w fini w ap ekri priyè ki moute sou kè w la. So, si w ta renmen patisipe, Comment below, ekri nan comment section nan, di m ou ta renmen patisipe e m ap eseye kontakte ou pou m ka di w kòman w ap ka patisipe. Like and share the video. Mèsi, mwen renmen nou anpil e n ap wè nan lòt videyo a. Mwah!